Mwen salye tout fanatik chanèl Maxo Steven yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Sa fè lontan nou pa tande m. Sa fè lontan ke nou pa lage videyo. Jodi a la, nou vin pale ansanm avè w. Dayè depi w wè nou parèt, depi w tande vwa m, se toujou bon nouvèl nou pote pou ou. Bon, pou konsènan moun k ap mande èske gen vòl, jiskaprezan poko gen vòl. Ok, poko gen vòl dirèk ant Ayiti avèk Brezil. Jiskaprezan nou tout se tann n ap tann pou vòl yo rekòmanse. Yon moun kapab rantre Brezil, e si w gen viza nan men w, ou ka pase pa Repiblik Dominikèn, ou mete yon viza dominiken, ou pase pa Repiblik Dominikèn, epi tou antre Brezil alèz. Ok? Si w gen viza nan men w, si w gen rezidans nan men w ki poko ekspire, ou kapab toujou pase pa Repiblik Dominikèn, ou mete viza pou antre Brezil nòmalman. Pa bliye, ou menm ki bezwen rantre Brezil nan moman an, ou ka toujou tcheke nou. Gen de bagay nou pa ka pale, tcheke nou e ekri m nan +55 49 99 68 20 53. +55 49 99 68 20 53. Ou kapab toujou ekri m. Ou menm ki bezwen antre yon moun ou Chili, ou kapab toujou ekri m. N ap refere w bon ajans ki pou ede w nan sans sa. Ok? Donk, nou la pou nou ede w tout bagay nan jan de vwayaj sa yo. Ok? Bon, yon lòt bon nouvèl m pote pou ou menm k ap soufri depi lontan avèk yon kesyon de paspò, ou pa ka renouvle paspò, ou te mèt an Ayiti ou an Repiblik Dominikèn, ou te mèt Brezil, Chili, nou gen posiblite pou nou ede w renouvle paspò trè fasil. W ap jis bezwen kontakte m nan nimewo m ba ou an. N ap soti kat dèmalòg lan pou ou, n ap fè w jwenn paspò a nan kèlke jou sèlman. Ou kapab toujou kontakte m nan nimewo a pou nou kapab ede w renouvle paspò w nòmalman. Ok. Pou kesyon moun k ap mande pou pri viza dominiken, rimè k ap kouri sou viza dominiken an, nou tande l tou. Men nou pa ka di plis ke sa. Sèlman n ap rete swiv evolisyon yo, epi tou sa k tonbe, n ap fè w konnen. Pa bliye, nou menm RB Agence de Voyage, an kolaborasyon avèk Chanèl Maxio Steven, se pwason kraze nan bouyon. Pataje videyo an, abòne, kite yon kòmantè, epi tou ede nou priye, n ap priye pou ou. Ke Bondye fè wout, ke Bondye kontinye fè wout ansanm avè w. Mèsi anpil.